Salut tout moun e byenveni. Jodi a nou pote yon lòt videyo pou ou ki pral pale ou kòman ou kapab jere kont itilizatè pa w la. Avan tou, n ap fè w konnen si w poko abòne, se moman pou w kab fè sa e aktive notifikasyon pou w pa rate okenn lòt videyo. Pou n kòmanse, n ap fè w konnen ke gen yon diferans ki trè klè ant kont itilizatè e itilizatè. Itilizatè la se moun k ap itilize òdinatè a nan moman an. E kont itilizatè la se yon kont ki ba w aksè travay a òdinatè la. Pa gen yon òdinatè k ka fonksyone san l pa gen yon kont konfigire sou li. Nan Windows 10, genyen plizyè tip de kont ke ou ka kreye. Genyen kont lokal e kont Microsoft. Lè yo di w yon kont Microsoft, sètadi se yon kont ki konekte dirèkteman avèk email ou. E yon kont lokal se yon kont ke ou kreye sou òdinatè la ki pa gen kenn rapò ansanm avèk sa ki gen pou entènèt. Men nan yon kont lokal gen sa ki rele kont standar e kont administratè. Nan yon kont standa ou gen anpil limit, sètadi ou pa ka chanje modpas yon lòt itilizatè, ou pa kapab chanje non yon lòt itilizatè, ou jis ka fè chanjman nan espas pa w la, men ou pa gen aksè pou kapab fè anyen sou yon lòt itilizatè ki nan òdinatè la. Ki kontrè pou yon kont administratè ki gen aksè a tout òdinatè a pou l fè sa ke l vle. E li toujou konseye ke ou menm, anplis de yon kont standa nan òdinatè pa w la, pou kreye yon kont administratè, se yon fason pou si w ta pa prete òdinatè a a yon moun pou l pa gen aksè pou l kapab fè gwo chanjman, pou l pa kreye domaj nan òdinatè ke w ap itilize a. Ok, pou n kòmanse, n ap ale avèk kont sa nou gen devan nou an ki se An nou aprann. Li rele An nou aprann. N ap wè li pa gen anyen devan ikon nan. Sepandan, n ap gade kont sa a, li menm li gen yon foto ladan l. Nou kapab fè sa pou kont An nou aprann nan tou. Ann gade kòman n ka fè sa. Pou n fè sa, nou prale nan Start, Settings, Account. Nan Account, ou gen aksè a kont ki ouvri, ki aktif nan òdinatè a nan moman an. Kote k make Your Info, se li menm li di w ke kont sa a li rele An nou aprann, li se yon kont lokal e li se yon kont administratè. Men ou te gen posiblite pou kapab chanje l an yon kont Microsoft tou. Men lè sa l va mande pou kapab gen swa yon email Hotmail, Live oubyen Outlook. Men kòm nou menm nou p ap konekte a yon kont Microsoft paske li menm li bay yon pwoblèm de konfidansyalite paske moun ke ou prete òdinatè a, otomatikman ou prete l òdinatè a, ou ba l modpas la, li gen aksè a email ou tou paske menm modpas ki itilize nan òdinatè sa, se li menm ki itilize nan email la. Men sa nou pral fè nan espas la sèlman nou menm, n ap mete yon foto ke nou pa t genyen nan pwofil la. Gen de fason, se swa ke ou fè yon foto dirèkteman avèk kamera òdinatè w ap itilize nan moman an, oubyen ou jis al chèche yon foto ke ou te gen sou òdinatè la deja. Mwen menm m te gen yon foto sou desktop la, li menm m ap mete l kòm foto pwofil. M ap klike sou Browse for one. M te di m gen l nan desktop. M klike sou li, an nou aprann, m fè choose picture. Li chanje. E si m ale nan espas sa tou, m ap wè li gen avèk logo a olye de placeholder la. Ok, nou ka ajoute lòt kont tou. Menm jan nou gen yon smartphone, nou mete yon kont Gmail sou li, se yon fason pou nou kapab telechaje aplikasyon sou entènèt. Gen Microsoft Store tou. Microsoft Store ki fonksyone ansanm avèk yon kont Microsoft kote ou kapab telechaje lòt aplikasyon ke ou ta vle genyen sou òdinatè la. Men nou p ap mete kont kounye a, n ap jis ale fokis sou sa ki pa bezwen entènèt nan moman an. Nou prale nan Sign in options kote nou kapab mete yon modpas oubyen w ap fè l òdinatè a pou louvri fòk se vizaj ou ki parèt oubyen w antre yon pin oubyen w antre yon modpas nòmal. Sa pral depann de kisa ou vle. Mwen menm, n ap aprann kòman nou kapab chanje yon modpas oubyen n ap mete yon pin pito. M ap mete yon pin, ou di add. Kòm m te gen yon modpas sou li deja, avan ke li ban m aksè pou m kapab chanje pin nan, li mande m pou m kapab mete modpas la. Fòk m mete modpas la avan menm li ban m aksè pou m kapab chanje pin nan. Ok, li di m gen 2 opsyon la. Se swa ke m mete 4 chif sèlman kòm pin nan oubyen m enkli lèt ansanm avèk lòt senbòl nan pin nan. Yon fwa m mete pin m ap mete a jan m vle l la, epi m klike sou ok, li valide. Ou kapab tou di, si m te devan òdinatè a pandan yon moman, m deplase, yon fwa m tounen, fòk li di m pou m kapab mete modpas la. Tankou nou konnen òdinatè a li ale an vèy, lè w tounen w annik tape ba d'espas la, epi w retounen w ap travay nòmal. Men w ka di l pito ok, ban m pou m kapab antre modpas la ankò si toutfwa m ta va deplase devan òdinatè a pou yon moman. Lè sa w jis aktive l when PC wakes up from sleep, lè sa l ap toujou mande w modpas la. Dynamic lock sa li ye se lè w konekte òdinatè la avèk yon telefòn e telefòn ou toujou bò kote w, yn fwa ke w deplase, li twouve ke òdinatè a pa konekte a telefòn nan ankò paske se a Bluetooth. li te konekte. Yon fwa ke li twouve l nan espas, li di w ok, m pa jwenn telefòn nan ankò non. Otomatikman w pa jwenn telefòn nan pou wè ankò, li lock òdinatè a pou ou. Lè sa pou w kapab rekòmanse itilize òdinatè sa, fòk ou antre modpas la. Men lè sa w ap oblije tcheke ti box sa. E nou kapab ajoute lòt kont tou. Lè w sign in avèk yon kont Microsoft, sètadi ou ouvri òdinatè pa w la avèk yon kont Microsoft, ou gen aksè pou w kapab mete fanmi w. Sètadi ou kapab mete yon kont pou anfan, ou kapab mete yon kont pou adilt. Lè w mete yon kont pou anfan, ou kapab limite l pou l kapab pa monte sou nenpòt sit entènèt, pou l pa kapab jwe nenpòt game. E si l te al fè yon bagay, ou kapab wè sa l te fè a, w ap siveye l a distans. Ou kapab ajoute yon lòt moun ki pa nan fanmi w tou. Lè w fè add someone else. E lè w rive la, li di w ban m email moun nan ou vle mete sou òdinatè a. Mwen menm m ap di, oh, m pa gen enfòmasyon sou moun sa non. M klike la pou m di ke m pa gen enfòmasyon sou moun sa, paske se yon kont lokal ke m ap kreye. Si ke m di l m pa gen enfòmasyon moun nan, li di m w ap kreye youn. M di, ah non, ok. M p ap fè l avèk kont Microsoft. Add a user without a Microsoft account. Ok. Li mande m ki non m ap mete pou moun nan. Ok. Tèli. Èske m ap mete modpas pou li? Wè. Li di m fòk pou si toutfwa m ta va bliye ki modpas ke m te mete, li mande, li poze m yon ansanm de kesyon pou m ka reponn. M ap chwazi kesyon ki enterese, ok. Wè. Fini, otomatikman non an m fin ranpli l, Tèli ajoute kòm yon nouvo kont. E m ka efase kont sa aprè. Men pou m efase kont sa fòk m gen aksè. Mwen gen la, m ka chanje tip la tou. La li otomatikman ou fin kreye yon kont konsa, li vini yon kont standard. Men lè w bezwen ou chanje l an kont administratè, mwen m pa bezwen administratè jiska prezan, m ap kite l standard, paske m pral efase l toutalè tou. Yon moun ki abitye avèk Windows 7, XP, Vista, menm Windows 8, ou konnen sa ki rele Control Panel ou panneau de configuration. Control Panel nan Windows 10 li pa aksesib menm jan li te fasil nan lòt vèsyon Windows yo. Pou antre nan Control Panel kounya, se gen 3 fason ka antre ladan. Men m ap montre w yon sèl pou lenstan, ki se Start. Nan lis pwogram yo, gen yon folder ki rele Windows System. Chèche Windows System. Anndan Windows System gen Control Panel. E gen anpil moun panse l ap rive pi fasil pou li kapab jwe avèk kont itilizatè a anndan Control Panel pito ke nan Settings lan. La, m ap ouvri User Account, User Account. M di ok, m pa, se pa kont sa m vle jere. M ap jere yon lòt kont pito. La tou, m kapab chanje non yon kont lè m rive nan Control Panel la. M kapab chanje change your account name, change your account type. M chanje tip la, tip de kont lan, se swa standard ou administratè. Oubyen m ale la, m di ok, se pa kont sa m ap jere, jere yon lòt kont pou mwen. Manage another account. E m di ok, se Tèli m ap jere. M klike sou li. Sa m vle fè avèk kont sa? Èske m ap chanje non an? Èske m ap chanje modpas la? Èske m ap chanje tip la? Oubyen èske m ap efase l? Sa m ap fè se efase m ap efase l. M jis klike sou delete account. Lè m di delete account, sa l di m? Li di èske w ap kenbe fichye ke ou te gen nan Tèli a oubyen èske w ap efase fichye sa yo? Ok, ban m panse. M pa gen, m pa bezwen yo. Si m te bezwen yo, m t ap annik fè keep files la, li t ap kreye yon folder sou biwo a pou mwen, li t ap mete yo. Men kòm m pa bezwen, m jis fè delete files. Delete account. Fini. Li pa la ankò. E vwala. Ou konnen kòman pou kapab mete yon foto sou yon kont itilizatè, ou kapab kreye, chanje non, mete yon modpas epi efase yon kont itilizatè. Mèsi, se sa n te pote pou ou jodi a. Abòne, like, pataje epi ret konekte avèk teknoloji. Babay.